kontan paske mwen vini Babalo. E nou nan zòn Usa. Mwen, non pa mwen se Pastè Jean Louis Fils. Nou kontan pou nou fè sa, pou nou vini vizite zòn sa, pou fè kwazad. E sa se yon souvni m ap genyen a chak moun k ap gade nou, k ap viv videyo sa. Andan zòn sa k rele Fuisa, nan limit ant Punta Cana e Babalo e Michel. Nou santi nou kontan pou nou pann ansanm avè w. Ou menm ki ta renmen vin nan zòn sa, nan zòn sa toujou sek, zòn sa vrèman bèl. Ann la pran plezi w, pran plezi w ansanm avè nou. Prezidan! Paske nou Chèf! Nou fyè pou nou nan zòn sa. Moun k ap gade, e levanjil la rive tout kote, pase tout kote. E levanjil nou fin bay nan zòn sa. E se ni blan, ni ayisyen, tout moun ap tande levanjil. Paske levanjil la se lavi pa janm fini an. Mèsi dèske w ap tande levanjil ansanm avèk nou anndan Flisa, anndan Babalo, anndan Punta Cana. M espere kanmenm ou menm tou, yon lè w ka vin nan zòn sa pou preche levanjil.